Wè, men sa m te di w la. A poze papa, oh, oh. E bon, misye toujou bon, men. Black Solo menm nan, lè l wè moun ap fè yon bagay avè misye. Ok, sa l ap fè, ok, ok, ok. E la pou fè, e la m di w, e la e la pou fè, m di w, e la pou fè. Ou pa wè kòman sa prale? Souri a pa tèlman fin dous menm. Ou wè, souri a pa tèlman fin dous. Ok, m ap fè tande Black Solo menm. Oh, oh. Tande misye. E la pou fè, e la pou fè. Di w pa m fè yon bagay ki bon pou ou menm nan. Non, non, e la pou fè. E la, e sa. Oh, oh, mwen tou mwen tou nan m dam la deja, misye ap fin anmède m la. Oh, oh, ok, frè, ok, frè. Ah, ala Djouly pa gen chans mesye. Gad figi misye men. Oh, yo, Mister G, sa k gen la, Mister G? Ah, ou konnen frè, nèg poze. Ah, pa ou menm non, papa. Ah, ou konnen. Wi, gen menm, papa. Ah, mwen, Mister G, menm, mesye. Nèg gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki la, Mister G? Hein? Nèg gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki la? Ou konnen men avan yè, men. Kouzin mwen k ap marye, men. M tèlman abiye m byen m ale nan maryaj la, men. Mete bèl ti tèt vès mwen sou mwen, men. Avèk bèl ti soulye, ou konnen ti soulye k ap mennen yo, men. Ou kwè se maryaj la, li te vle marye avè w pito? Ah, monchè, tann. Kounya la, men, li lage foto a sou Facebook. Men soulye a li te gen yon ti pwoblèm, pa t jwenn chay. Non, pa t jwenn chay. Li pa siye, li pa lwil. Li pa siye. Ou konnen men Facebook voye m tounen, men. Oh! Sa di la? Ou se ki pwoblèm pa m, Mister John. Men kriye ou ta kriye, mouri ou ta mouri, men. Pa di m kisa. La, se sa yo te fè m nan? Wi, wi, wi. Al ye la, al ye la. Yo avè m fè videyo, men lage videyo a sou YouTube, baz. Tout moun ki tan ap abòne avè m, bon like, bagay sa. Oh, oh! Ou pa konnen YouTube voye videyo a tounen? Sa k fè sa? Sa k fè l voye l tounen an? M pa te pa fè sou mwen. Oh, mèd monchè. Wow!